Mezanmi, jodi a mwen vin rakonte nou yon ti pwovèb. Pwovèb jodi a se, pa jete chodyè ize pou chodyè nèf. Men avan mwen kòmanse, m konnen gen anpil moun k ap mande, ki sitwayen sa? Byen non an se Franca Corneille, anpil moun konnen l sou non Young Fou. Mezanmi m ap envite nou swiv avè m. Ah m pa ka nan bagay sa, ou pa gen tan pou mwen, se sòti bonè antre ta, se travay ou ki priyorite w, mwen m pa kapab mwen, m ap kite kay la. Men cheri, m konprann, m konprann se vrèman, ou gen rezon. Ou gen 100% rezon, men ou ka konprann tou si m pa travay, kòman n ap fè peye lwaye an? Kòman n ap fè reyalize yon ekip Ou bay travay ou tout tan, mwen m pa bezwen tan? Men, si m pa fè de nwi, m pa fè matine, se senpleman lajounen m travay. Lanwit lan ou ka pran l, si se yon minit oubyen 2 minit, 30 minit m ka ba ou. Se vre m ka konprann ou pa janm mennen m sòti ou pa kreye tan pou mwen, mwen m bezwen tan w tou mwen menm. E pa sèlman travay la ki priyorite w, fò w ban m tan w tou. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, apa de jodi a, m prè pou m ba w Non, m ap kite kay la, m ap kite kay la mwen menm, m ap kite kay la, paske ou pa konnen ke ou pa ou pa ban m enpòtans, ou pa ban m valè. M konnen ke mwen menm m gen tò, m gen tò, m gen tò, men m pral fè tout sa k depan de mwen, m ap ba w 80% chans de tan. Yon fason pou n jwe. Tout sa k nan tèt mwen la se kite kay la ok, tout sa k nan panse m la se kite kay ou a ba ou. Men se pa sa k solisyon an cheri. Mwen m di w m ap kite kay la ba ou a. Nou ka jere sa baby. Minalova santi l gen pwoblèm paske mari l pa ba l tan. Poutèt sa, li deside kite kay la. Si nou ka wè, Minalova boude, li fache, li kite kay la. Ann swiv toujou pou n konprann istwa sa. Ma vye nèg la, menm sòti l pap mennen m sòti. Sèl ti plas sa l se la l mennen m tout lasent jounen sou ti plas sa. Mwen m ap fout kite vye bout kay li a ba li. Kounya la pou yon nèg gen yon bèl timoun konsa nan men l, pou l pa ka jere l, pou l pa ka pran swen l, oh non mwen m pap kapab vre. M pap kapab. Oh oh. Moun nan montre m yon sèl ti plas, li pa mennen m sòti, li pa mennen m fè shopping, li pa mennen m oh. Oh kèt! Gade yon bèl queen mesye! Kèt banm rive sou li mal fè yon ti dyalòg. Bonswa bèl nana. Bonswa. Kòman ou ye anfòm? M trè byen wi gras a Dye. Ou la wi fanm bèl nana sa yo pran zòm nan wi. Mèsi. Bonswa ok. Wi, bò isit la m rete wi. Ok, m ka fè yon ti chita kote w la? Pa gen pwoblèm non. Trè byen. Oh, genlè se Bondye ki voye w nan zòn nan, paske pou la premyè fwa m wè w, pou jan m te bezwen yon bèl nana tankou w. Pito m di sa pito, genlè se Bondye ki voye w pou mwen la. Ah, genlè sa wi, paske m te bezwen yon bèl nana pou m marye, genlè chans pa m pou m retwouve w nan vi m. Mwen menm tou m te bezwen yon bo gòs tankou w pou m te, pou m ka fè vi mwen. Avan tou banm si w pa gen telefòn? M gen telefòn wi. Bon, sa pa sa w ap pwoblèm pou w tape nimewo a? M ta kominike? Non, sa pa gen pwoblèm. Ebyen, nou a chouchou. Ban m mete l pou ou. Ok chouchou. Ah, men, m mete lide m sou depi jodi a kòm mennaj mwen ye, paske m te bezwen konn kèk. Ou pa di m kijan w rele non? Ah, non pa m se Minalova. Ok, Minalova? Ok, wa anrejistre l pou mwen. Trè bèl non. Ok, an pasan Minalova, pa gen pwoblèm, n ap kominike. Pa gen pwoblèm non. Epi ban m 5 minit Minalova, m pral regle bagay lakay la kounya m ap tounen. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap jwenn ou la, lè m tounen? Wi. Eh, pa gen pwoblèm non chouchou. Dakò. Depi jodi a m ap konte sou ou. Wi. Kòm madanm marye m paske m te byen bezwen moun pou m fè vi m. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm chouchou. Ok. Dakò, m pral lakay la kounya la m ap vini. Dakò, m ap tann ou. M ap vini kounya la. Mezanmi dat sa papi sòti l poko janm rantre l gon mòd depi w wè l sòti nan lari an l pa sonje si m la menm fò m rele l. Oh epa l pa pran apèl mwen sak pase map tann li vini. Gon bagay granmoun lontan konn di, tou nouvo, tou dous. Ebyen se nan sa Franklouk pran. Li rankontre a Minalova, li pa wè lòt moun devan l se Minalova. E li gen bon ti madanm nan kay li, li menm bliye sa. Oh, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, papa? Sa k fèt la? Apa nou pa koze. Ah, sa fè lontan m pa kwaze w, papa. Sa fè lontan, papa. Anpil tan, men. Oh, ah, monchè, anpil tan, wi, papa. Sa ki gen, sa ki gen? Ah, ou konnen nèg atè a, men. Tout bagay anfòm, men. Ah, ou konnen, ou konnen. Ah, mwen fre, papa. Oh, ah, monchè, bon, kounya, baz. Pou mwen di baz, mwen fèk gon ti fanm la, baz, sa tèlman fre. Oh! Sa w di m la, men? Gason m, w ap mande. Ou konnen w gen fanm, men. Ki bagay fanm sa misye ap pale la, men? Fanm sa, men, m ap mete sou kote, men. Fanm sa gon bouda, patnè. Bon ti bouda, non, men. Ah, monchè, e la dan m tiz mwen, baz. Jan w te pale, men, ou gon bèl fanm, men. Jan w te renmen fanm sa, men, bagay. A twòp tan fanm sa fè avè m, monchè, m pa fè tout tan ak fanm, monchè. Men fò w konnen, men, fanm nan te an twò, men. Menm lè sa, sa pa di anyen, men. Non, men fò w pran konsyans, men, fanm nan te an twò, men. M ba rezon, men, pou al gen lòt fanm. Non, monchè, sa pa enterese m, men. Kounye a lòt fanm nan ki nan lide m kounya, baz. Fanm sa gon bouda jwè. Ah, monchè, Francky, men, ay pa bagay pou fè, men, antouka, patnè, m pa konseye w non, patnè. Ah, monchè, men, bon, monchè, m pa ka kont ou, baz. M pa ka kont mwen, baz. Si m renmen fanm nan, m renmen fanm nan anpil, men. Ah, antouka, ou pa nèg pou pale avè m, m pa pale avè w non. Ah, men, gen pa nou, men, pou mwen, madanm mwen, m di w, men, la, mouda fanm. Ah, monchè, Francky, men, ay pa bagay pou fè, monchè, men. Antouka, patnè, men, konsèy m ba ou, patnè, men, ou te sipoze, ou pa t sipoze fè tout bagay sa yo, men, konprann, men. Antouka, e pa nèg pou pale avè m non, patnè. Ah, men dakò, m fè pou sa, men. Bon, mwen menm madanm mwen, misye, ki challenge sa? Ay bay fòkè l ye. E mwen ki fò pa ka fò lòt fanm, men. Menm sa vin di m la li menm, men. Ah, ah. Yo, afè w te, papa. Pa gen nèg ki ka fè m kite fanm sa, m damou fanm sa, men. M oblije cheri, m oblije sòti, m oblije sòti. Men, ou ka pran ti pasyans tou. Bon, kounya si e pa t sèl la m te montre w, m pa t konn kote lòt kote m ta chèche w, e pa t la m te konnen. Kounya, kote m ta pral jwenn ou? Ah, ou pa ka fè l konsa, ou oblije pa konprann. Ou t ap chèche m kanmenm, ou t ap chèche m kanmenm. Wi, m ka konprann, men vrèman, dèfwa ou ka oblije konprann mwen. Paske si m pa al travay, gen yon kit bagay nou p ap ka fè, m p ap ka peye lwaye a, m pa t ap ka antre w la tou, jouk kounye a ou t ap Men cheri, ou pa janm mennen m sòti, ou pa mennen m okenn kote. Chak samdi, chak dimanch, ou mennen m yon sèl kote, sou yon plas. Mwen menm e sèl fanm plas mwen renmen menm. Wi, m ka konprann, e sèl la vre. Pou sa vre ou gen rezon. Men m poko gen okenn lòt posiblite, tankou m ka mennen w sòti al nan restoran, al nan ekip. Ou gon bèl timoun nan men w konsa ou pa konn. Papi! Dat m ap tann ou la cheri. M pa konprann, ou vin la menm salye ou pa vin salye m, ou chita ap vin di papi ou. Sa pa sou la menm. Se vre m pa salye w, men kòman ou pale avè m konsa a? Non, m pa konprann, ou vin la pou vin salye m. M fè ti manje w pi renmen an wi baby, diri sòs pwa legim pye kochon wi. Ah manje w pa enterese m, sa pa enterese m. Men cheri, kòman sa manje pa enterese w? Ah sa pa enterese m, mwen di w manje pa enterese m. Gen pwoblèm, m ap kite kay la ba ou tande, m ap kite kay la ba ou, manje pa enterese m ankò. Kisa m fè w cheri? Ah sa pa enterese m. Vini nou pale. Sa pa enterese m, kay ou m ap kite ba ou. M pa vle avè w ankò, kay ou m ap kite ba ou. Kite kay ou ba ou. Kòman sa w ap kite kay mwen? Kay ou m ap kite ba ou, m ap kite w ak kay ou. Baby, non! Ah lage m, lage m, m prale lakay, m ale, m prale, lage m, lage m. Ok, vini nou pale. Mwen fè w yon bagay. Non, m pa bezwen tande anyen nan bouch ou ankò, m pa bezwen tande. Non, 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 m pa bezwen tande anyen ankò, kay m ap kite ba ou. Kay m ap kite ba ou. Ki kote w prale lè w kite kay la? M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, m kite kay ou ba ou. Cheri, non! Ki kote w prale? Ou gon lòt kote w prale? Non, sa pa enterese m ankò, sa. Wi, pale. Bon, nou ale. Kote m prale? Kite m, kite m, kite kay ou ba ou, anmède m twòp. Kite kay ou ba ou. Men cheri! Ah, pa fout anmède m, kite kay ou ba ou. Mezanmi! Sa k pase la, sa m fè li? Gade de kòz. Kounya pou m redi rantre nèg mwen, kounya pou l kite kay la ban mwen, l ale, kounya kèk lòt fanm la jwenn. Tèt chaje. Ala pwoblèm pou mwen. Ok chérie, ça va. M pwomèt ou sa p ap rive ankò cheri. Ok, ou padone m? Wi, pa gen pwoblèm boo, m padone w wi. Je t'aime. Je t'aime aussi. Mezanmi, kounya m kite kay la ou chèche m pou w vin chèche m nan. Bon, ou konnen wi, m pa ka viv san ou cheri. Oh, m pa konn sa, m sa kwe madanm mwen la menm. Madanm ou, kote m konèt ou? Kijan kote ou konèt mwen la? M konèt ou. E 5 minit m te mande w la, m al m al regle bagay lakay la, pou m tounen la wi. M pa konèt ou, mesye, a mari m mwen ye la. Kijan mari w la? Sa w te di m, ou pa t gentan di m wi, ok? E madanm marye m ou kote ye la wi, paske m gentan te avè w, m gentan pral planifye tout bagay. Madanm marye w? Chet, gade w mwen mesye. Moun fou vini sou. Chet man. Mesye sa gen lè fou, m pa konèt li. Manzè men, manzè pa bon men. Chet man. A mari m mwen ye la. Mesye sa fou? W ap mande? Mwen konnen pandan w ap gad istwa sa, ou gentan fè anpil refleksyon e ou konprann anpil bagay. Pa janm jete chodyè ize pou chodyè nèf. Chodyè ize ap toujou la pou l ba w kou. Paske yon jou kanmenm, chodyè nèf lan gen pou l bay yon ti fay. Ebyen ou menm ki t ap gad sa, si w renmen ti istwa sa, pa neglije ba nou yon kòmantè, bay yon like, epi pa bliye abòne a chanèl la. Se te Pwovèb Lakay avèk Kontinente. Mèsi.